Bonjou, bonjou, bonsoir a tout zanmi m yo k ap tande mwen jodi an, se zanmi nou Sendy. Bon, jodi an la m deside pou m fè videyo sa sou papa pitit. Ok, depi se yon gason w ye, ou gen pitit, videyo sa se pou ou. Ok, pou gason ki p ap okipe pitit yo. Ok, se yon bagay mwen pa ka konprann. Yon fi rankontre avèk yon gason ou yon gason rankontre yon fi. Ok? Nou deside nou pou nou kouche ansanm, pou nou enjoy tèt nou, pou nou gen yon bon, pase yon bon moman. Ok? Kounye a la, timoun vin tonbe fèt. Ou apre timoun nan fin fèt, ou vire do w ale. Èske sa se yon bagay nòmal li ye? Li pa bon, li pa fair. Paske se nou tou lè 2 ki te deside nou pou n te fè afè nou, kounye a timoun nan tonbe, se reskonsabilite nou tou lè 2. Se pa sèl fi a sèlman, ou vire do w, ou kite fi a pou kont li, avèk yon timoun pou l ap okipe. Bagay la se 50 50. Ou gen reskonsabilite w tou. Ou vire do w kite timoun nan. Men poukisa nou fè sa? N ap mache nan lari an, kouche fanm, agoch adwat, lè fini, lè timoun tonbe, nou p ap okipe timoun yo. Sa se bagay vakabon. Li pa bon. On pakèt timoun nan lari an ap mache kounye a la san papa. Timoun yo san papa, timoun yo lage nan lari an, timoun yo tankou delenkan. Pase nou konnen papa lan yon kay, ok, lan fwaye. Prezans papa a trè, trè, trè enpòtan. Pase nou konnen timoun yo depi papa la, ou konprann, yo gen yon krentif pou papa yo, se pa menm bagay avèk manman an. Ou konprann sa m ap di w lan, gen de bagay timoun nan p ap fè pase l konnen papa l la. Ok Kounye a nou kite moun nan avèk yon timoun ap elve yon timoun. Timoun sa yo le pli souvan majorite timoun sa yo se pa tout non. Majorite nan timoun sa yo, yo soti delenkan. Ok Delenkan Poukisa? Akoz de ou menm. Pou okipe pitit ou, ou pito al nan vakabondaj, ou kite moun nan ansanm avèk timoun nan ap struggle. Moun nan ap travay, li gen tout sa pou l fè, kounye a l avèk yon timoun. Li pa gen ankenn moun k ap ede l. Ou p ap bay kòb, ou pa la pou ede moun nan fè edikasyon timoun nan, e ou p ap bay lajan. Anpil la, anpil nan nou se se child support pou yo ba nou. E child support nan mezanmi, je nou chèch, ki kòb posib n ap fè? Ki kòb posib nou konnen leta pral pran pou timoun nan 50 dola chak 2 semèn, 100 dola chak 2 semèn, ka okipe timoun? Manje chè, rad chè? Ou konprann sa m ap di nou an? Bagay sa pa fè sans. Li pa fè sans, li pa fè sans mezanmi. Gason yo, papa pitit yo, li lè, li tan mezanmi pou nou pran konsyans. Ok, nou gen pil timoun sa yo mache agoch adwat, kouche fanm, fè pitit. Aprè sa nou vire do nou, nou ale. Èske l bon? Timoun yo lage nan lari an. Ok? Gen nan nou m konnen, yo ba nou opòtinite pou nou wè pitit nou. Nou pa dakò? Nou di non, nou pa sesi, nou pa bezwen gen pwoblèm avèk fi an, nou sesi, nou pa dakò. Kounye a la n ap moute sou Facebook, ap chache zanmi fi an, ok? Kounye a pou n ap di konsa, fi an pa vle nou wè pitit nou. Men je nou chèch. Yo ba nou plizyè opòtinite, ok? Nan plizyè okazyon pou nou wè timoun nan, nou pa vle, n pa dakò. Kounye a la n ap mache, n ap pran pòz fè je nou chèch, o, o bagay, o li pa vle m wè pitit mwen, li pa vle m wè pitit mwen. Kot kòb la? Menm jan ou ka al, ou ka al plenyen bay moun, chache moun ki konnen fi a, ok, pou n ap plenyen, pou n di li pa vle kite nou wè pitit nou. Se konsa nou konn kote tou, pou n al lage lajan pou li kite lajan. Ok, nou pa janm okipe yon timoun, ok, nou fè 4, 5 an, nou pa janm okipe yon timoun, pa bay 5 kòb pou timoun nan, mezanmi, men je nou chèch, je nou chèch. Kounye a la nou wè timoun nan byen anfòm, timoun nan byen bagay, timoun nan ap byen viv, kounye a la manman ap byen okipe timoun nan, kounye a la nou gen foli, nou wè foto timoun nan nan Facebook, nou gen foli pitit, o l pa vle m wè pitit mwen, nou, je nou twò chèch. Ok je nou twò chèch mezanmi gason yo okipe pitit nou okipe timoun yo timoun yo lage nan lari an twòp san papa. Li lè li tan mezanmi, pran konsyans. Pran konsyans, m konnen gen papa, yo pap bay lajan pou timoun nan, yo pa lan vi timoun nan non, yo pap bay lajan. Kounye a la genyen ki gen rezidans, y al pran timoun nan Ayiti, menm yon ti bout papye yo pap bay timoun nan. Yo sitizen, lage timoun nan lan peyi an san papye. Bon, lè nou vin nan yon peyi konsa avèk yon timoun, timoun nan se grandi l ap grandi, li pa gen papye. Ok rezidans pa fasil lè timoun sa kòmanse grandi lè l gen bil li pou l peye ok li gen lekòl li timoun nan bezwen ale se pa lan vye bagay ou konprann ou lage timoun nan ou koz pou timoun nan fè se vye tenten timoun nan pral fè l ap chache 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 pran konbyen kout ba pran kout ba lan men vakabon pou l wè si l a jwenn yon ti bout rezidans. Akoz de nou menm, nou menm nou la, e pa anyen n ap regle, nou p ap okipe timoun nan, men mezanmi, yon ti bout papye, ok, nou ta fil pou timoun nan, gen timoun ki piti k anba laj, mezanmi se avè nou m ap pale, se sitizen nou ye, ok, timoun nan fèt, nou te deja sitizen deja, mezanmi pran konsyans. Ok pran konsyans timoun nan te deja fèt deja se ale pou n ale nan anbasad ameriken pou n al peye san konbyen dola ok pou nou fè yon report of birth ok pou nou bay timoun nan papye timoun nan ap otomatikman citizen ou citizen otomatikman timoun nan citizen san konbyen dola li koute ok pou n fè report of birth se konsa l rele ok. Mezanmi okipe timoun nou, timoun yo pase mizè twòp. Ki sans li fè mezanmi oh pran konsyans. Pran konsyans mezanmi paske reskonsabilite a se pa manman an sèlman. Bagay lan kòm mwen di nou se 50 50. Ok kòman nou santi nou mezanmi nou gen timoun nan nou lagel sou kont manman an. Bon menm lè manman an nou konnen li te lan bon djòb li te lan bon travay. Sa se pa biznis nou. Fi an ap fè pati pa l, 50 pousan pa l lan l ap fè l, men nou menm menm, kot 50 pousan pa nou an? Fò n okipe timoun yo kounye a la, kijan w santi w kounye a la w gon timoun, ou pa fè anyen pou timoun nan depi l fèt, kounye a pou timoun sa ap gradye high school, timoun nan ap gradye kolèj, ouswa timoun nan ap gradye, ou konprann, timoun nan ap gradye nan metye, men whatever metye timoun nan fè, kounye a la, a ki je Ou pral parèt nan gradyasyon pitit sa. Kounye a la wap fè je w chèch, oh pitit mwen se doktè, ti pitit mwen se avoka, pitit mwen se enjenyè. Men je w chèch pou ap di pitit. Ou gen pitit? Ou te okipe pitit? Mezanmi okipe timoun yo mezanmi sispann fè vakabon sanzave nan lari an ap kouri dèyè fanm agoch adwat lè fini nou gon pakèt timoun nou pa menm okipe timoun yo menm gen nan nou nou pa menm konn kote timoun nan rete. Okipe timoun nan mezanmi se djob nou son obligasyon li ye lè nou fè yon timoun pou nou okipel pa lagel nan men fi an sèlman se pa fi an ki te kouche pou kont li sou kabann nan ki te fè timoun nan se nou tou lè 2 mezanmi pran konsyans se pa joure m vin joure nou non. Ok paske m fatige avèk bagay sa anpil fi ap pase mizè anpil timoun ap pase mizè gen vi timoun yo k pase mal pase mal akoz de desizyon nou nou pran nou pa okipe timoun nan nou pa lan vi timoun nan menm lè sa pase tout tan nou ka gen pwoblèm avèk fi a men pou otan Nou gen dwa gen konvèzasyon avèk timoun nan, ou rele lan kay la ki nimewo an. Ou pa bezwen yon konvèzasyon avèk fi an non. Ou mande pou pale a pitit ou, ou kenbe yon relasyon, ou kenbe yon kontak avèk timoun nan. Ou pa pale avèk fi a, e tankou se timoun nan. Ok, ou fè timoun nan peye pou sa timoun nan inosan k pa konnen bagay de granmoun. Ou imilye timoun nan. Ok ou pa okipe timoun nan pase ou gen pwoblèm avèk fanm ou, avèk manman pitit ou, avèk madanm ou. Kounya la ou pase tout raj an fè pitit lan peyel. Men li pa bon mezanmi videyo sa si wap gade pran konsyans. Si w gen yon timoun ki pa gen papye ou konnen li pa gen papye, ou konnen nan ki mwayen ok ou te fè timoun nan antre. Ou konnen timoun sa pa gen papye, timoun sa kap soufri demen. Ok, pran konsyans jodi an lè nou fin gade videyo sa. Pran kontak avèk manman pitit lan. Fè papye timoun yo mezanmi. Nou twò mechan. Timoun yo se pitit nou yo ye. E tank vakabon sa yo fè bèl pitit. Yo fè bèl pitit, lè fini tout timoun yo sanble avè yo tèt koupe. Depi w wè yo pa okipe timoun san papa sa yo mezanmi, non pwen lè yo sanble avèk papa yo konsa. Yo tèt koupe a papa yo. Mezanmi pran konsyans. Ok, videyo sa se pou nou. Chache kot pitit nou ye. Fè lapè avèk timoun nan. Paske nou gen dwa pa, m konnen anpil sitiyasyon, de moun yo lan kay, ok, ansanm. Ok, men moun yo pa ansanm. Manman an, papa a lan kay lan, ou konprann y ap fè edikasyon timoun yo, yo pa ansanm. Ok, m gen yon koup m konnen, ok, yo te lan kay lan, gen pwoblèm, toulède lan kay lan, yo deside pou yo rete konsa. Kounye a timoun nan fin gradye high school, l al lan kolèj, se lè sa, yo divòse. Yo separe, yo kite kay lan paske timoun yo fin gran, ou konprann sa m ap di w, paske yo pa t vle gache vi timoun nan. Yo te vle fè edikasyon pitit yo, timoun nan al lan kolèj, kounye a la yo menm yo move on. Ok, nou ka chache yon solisyon, m pa di pou nou fè l konsa, se pa tout moun lè l pa ansanm avèk moun nan ki ka antre, ki ka rete nan menm kay ansanm avèk moun nan, men chache yon solisyon, okipe timoun nan, rele timoun nan, vin wè timoun nan, spend time avèk timoun nan, pran timoun nan lan weekend. Ok, nou pa bezwen pou n fè timoun nan ap peye pou sa li pa menm konnen menm, se yon timoun li ye. Pa fè l peye mezanmi pou pwoblèm ou genyen avèk manman l, pou pwoblèm ou genyen avèk fanm ou, avèk madanm ou. Mezanmi, li lè li tan, ok, pou nou panse. Pran konsyans. Pran konsyans pou nou wè timoun sa ap soufri, se akoz de nou menm. Ok anpil pi timoun konsa akoz paran an se mechan pa bay timoun nan papye pou okipe timoun nan timoun yo mouri nan move kondisyon pran konsyans sa akoz de ou menm li mouri vi timoun nan pase mal se akoz de ou menm si w te yon bon papa menm lè w pa t avèk manman l men w te okipe l, ou te pale avèk timoun nan, gen de sitiyasyon mezanmi timoun yo tonbe, gen de lanmò timoun nan pran l pa t ap pran l mezanmi pran konsyans ou menm k ap gade videyo a, si w gen yon zanmi w ou konnen gen pitit ki pa okipe pitit li, fè l gade videyo a tou pou petèt Bondye a touche kè l Mezanmi pran konsyans se zanmi nou Sendy, m te vin pataje mesaj sa avè nou paske mwen mwen fatige pou m ap wè bagay sa yo mechanste sa yo kap pase avèk timoun sa yo ki inosan ok pa bliye pataje si nou renmen videyo an like li si nou gen kament nou konprann nou lib pou nou fè kament ke l bon ke l pa bon ou konprann sa map di nou an e si nou poko subscribe mezanmi subscribe lè videyo yo tonbe pou nou ka wè yo ok ma wè nou nan next videyo an merci.